bonjou, sivan lè n ap gade videyo sa a. Jodi a se yon reyèl plezi pou m vin di nou yon gwo mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl Solidarité Production. Nou di w mèsi. Ou pa ko abòne, nou di w fè sa kounye a. Sa p ap koute w yon goud. Se sa k fè jodi a m prezante m pou m remèsye nou anpil. Piske nou tande m, nou konprann e n ap mete men ansanm pou n fè yon chemen ansanm. E chemen n ap fè jodi a, se pa yon chemen k ap mennen nou aladeriv, se yon chemen ki pou sòti e Ayiti nan sa l ye jodi a, pou nou jwenn yon twazyèm liberasyon. Nou konnen 1804, 1986, e jounen jodi a, n ap chèche yon 2004. 2004 n ap chèche a, pa pou ryen n ap chèche l. E mwen di nou anpil mèsi, piske n ap tande m, nou ka konprann mwen. Petèt, fristrasyon m genyen an, se li nou genyen tou, pou n bezwen yon lòt Ayiti. Sa m pral di nou pa la, jodi a, e paske m konnen nou kwè nan devlopman. E paske m konnen sa n ap pran an, li fè nou mal anpil, piske lensekirite ap ravaje nou, nou pa konn ki sen pou n rele. Men jodi a, m mande nou pou nou vin met men ansanm, pou n wè èske n ka jwenn yon solisyon nan pwoblèm sa a. Jodi a, anfen pa di tout, m ap gade, e y anpil kote nan peyi Dayiti ki soulve pou revolisyon sa a n ap pale a. E gen yon pakèt moun ki bòykote revolisyon an, se paske yo p ap ka fè kapital yo. Nou menm ti malere parèy mwen yo, tèt grenn parèy mwen yo, pa bliye abòne ak chanèl Solidarité Production, paske se yon chanèl, tankou m te kapab di w, se yon semans ke l ye. Non an se pwodui. Pou w pwodui, fò w seme. E depi w seme, w ap rekòlte. Paske nou di souvan, on récoltera ce qu'on a semé. Il suffit que nou seme du bien, n ap rekòlte du bien. Si n seme du mal, n ap rekòlte du mal. E m swete nou jodi a, pou nou fè yon pakèt efò nan vi nou, souke kò nou. Paske chanèl Solidarité Production sòti pou l fè yon travay, men l p ap ka fè l li menm sèl. Se ansanm avè w. Pote konkou a ban mwen. Abòne ak chanèl la. Pataje l pou nou. Kòmante l, like li. Piske m ap fè yon efò pou n mande nou, souple, kòman nou ka ede m? Kòman nou ka ede tèt nou? Demen si Dye vle, kòman nou ka ede piti k ap vin dèyè yo? Nou wè mesye tèt blanch 75 an, 85 an, 80 an yo, 74, 73 an yo, yo anpeche peyi a mache. Yo kreye yon ti gwoup agranman, yon ti gwoup bandi pou pran peyi a an otaj. Peyizan Ayiti yo, gen 10 depateman. 10 depateman sa, li genyen 570 seksyon kominal. Èske si depateman sèlman leve pou l fini avèk Ayisyen, pou l fini avèk Ayiti, 570 seksyon kominal la, ok, nou ba yo 70 la. Èske si 500 seksyon kominal leve, Pòtoprens ka reziste sèlman? Non. Nou gen 140 komin. Èske si tankou te ka genyen 100 komin oubyen 120 komin leve, Pòtoprens ka reziste? Li p ap kapab. Jodi a, m mande nou souple. Mete men ansanm. Mete, ann mete. Kòm li ogmante 146 komin. Nou mande souple, ann met men ansanm pou n fè revolisyon an. Mezanmi, wè revolisyon k ap pwone, gen yon pakèt moun ki di, Oh, se Guy Philippe, m p ap apiye Guy Philippe. Mè wi. Non. Guy Philippe vini avèk yon revolisyon. Kisa l di nan revolisyon an? Si pèp ayisyen an vle, nan 3 mwa, ensekirite a kaba. Sa nou ret ap fè? Nou aksepte ensekirite a? Di m si nou vle l. Mwen menm m pa vle l. Wè dyaspora yo, yo pa vle ensekirite a. Ti malere k ap viv anba galeri moun, ki pral dòmi nan teren foutbòl, ki pral dòmi anba lekòl. Ann ale, mayigwa ap mòde yo, grangou ap maltrete yo, yo swaf dlo, yo malad yo pa ka al lopital. Nou vle l konsa? M pa kwè n ap vle l konsa. Jodi a, mwen vini pou m di nou, chwa sa se chwa pa nou, jwèt la se pou nou, ann balanse kwasan pou n konn dekwa e lanè. Men pou n balanse l, fòk nou fè feso yo mande a. La Ayiti antyè soulve. Latibonit lè m ap gade, Latibonit gen 17 komin. Li te 15 komin, li pase a 2 komin, ki se komin Lyankou, ki se komin Monri. 17 komin. Epi, se sèl Gonayiv ki leve. Hein? Kot lòt komin yo? Nou vle, sa k ap fèt la pou l toujou rete konsa? Ensekirite a? Fò gen 3000 dola pou al Pòtoprens pou tounen. Se sa nou vle? Etandone, konbyen kòb ki konn mennen nou e 15 dola, li vin moute 25 dola, li moute 30 dola, hein, li moute 50 dola, e kounye a fò bezwen 3000 dola pou fè ale retou. Mezanmi jodi a nou vin di nou yon sèl bagay. Wè tout moun k ap preche sou rezo sosyo yo, wè nou tout k ap pale yo, e pa kont non kont ou. Gen moun ki di, ah pa okipe misye l ap pale pou l fè vi. Vi a se nòmal. Men, se rechèch n ap fè pou n di w, pran konsyans. Pran, ann pran konsyans ansanm, ann mobilize. Jan Yankou ap maltrete, vèrèt pa ka travèse Yankou, se sa k bon an? Moun Lestè pa ka travèse al Ponsonde, al Senmak, se sa k bon an? Moun Lestè pa ka travèse al Gonayiv, moun Gonayiv pa ka travèse vin Lestè, se sa k bon an? Mezanmi jodi a nou di non. Revolisyon kòmanse deja depi premye janvye. Te gen yon rezilta 20 janvye e nou anpil kote leve vre. N ap tann tout lòt komin yo. Se pa Gonayiv sèlman. Gonayiv se chèf lye depateman an. Gonayiv, Raboto, ou kanpe. Dekawo, fè prèv. Pa gen èdmi la a. Se pa nan pwose tè nou ye, pou di pati sa se pa m, sa se pa m. Se peyi a nou vle retire nan sa l ye a. Nou ta swete pou revolisyon an fèt. Paske nou konnen pèp la premyèman lè avèti l. Yo p ap fè yon revolisyon dechoukay. Yo p ap boule anyen. Se sèlman mache tout biwo leta, fèmen tout biwo leta yo, kite lopital yo ak komisarya yo. Si jamè yo aksepte deja kite komisarya yo, komisarya pa dakò pou yo manifeste, pral gon lòt bagay. Paske, ni èske tou, komisarya yo, sa, di m yon bagay, chak polis ki mouri li bon pou nou oubyen non? Èske chak polis ki mouri li bon pou nou oubyen non? Chak peyizan yo kidnape èske l bon pou nou oubyen non? Si l pa bon pou nou, se kwè Guy Philippe te di a. Avèk lapolis ak lame Dayiti, ABSap, fòk peyi a jwenn yon revolisyon pou sòti nan sa l ye a. E Ariel Henry te di lame sa a pa gen dwa fonksyone, se la pou l rete. E jounen jodi a, li mande lame a al ba l al ba l sekirite epi lame a ale vre. Epi lame 150 nèg nan lame a la, li pral chache 300 nèg an Kenya k ap peye 6 milyon dola, k ap peye 6 mil dola chak mwa, l ap bezwen 600 milyon dola pou 300 nèg. E l pa t bezwen tout 600 milyon, li gen 200 milyon ki t ap fòme lapolis nou an. Kòm direktè lapolis la di, polisye yo pa fòme pou goumen avèk gang. Epi, direktè lapolis la kiyès li ye? Li te andedan vant Kòman yo rele bandi sa ankò a? Hein? Paske li di se yo ki mete l nan nivo sa jounen jodi a. Paske l di direktè a, direktè polis aktyèl la, li chita avè l, Ariel Henry, li chita avèk tout nèg jounen jodi yo k ap souse la pou yo te kapab akouche mouvman sa pou Jovenel mouri. E jodi a, pou yon direktè lapolis di w Humm! Polisye yo pa fòme pou goumen a gang. Gang yo fò pase polisye yo ki pase nan akademi ki fòme. Yo pa kapab. E minis lajistis la di Ayiti se son dè tèritwa pèdi. Sa di ke l ap, y ap bat pou Ayiti pèdi plis tèritwa toujou. Lemond antye pa wè sa. Entènasyonal la pa tande sa, l pa wè l. E sèlman l ap mete pye sou ti kou male yo. Mesye dam ann leve kanpe. Batay la, se wi, non. Ke nou mouri, ke nou viv, se kouwè yo di a, alaso, alaso, sa k mouri zafè la yo. Bandi yo, silvouplè, nou konnen e pa nou k met tèt nou la, e mete yo mete nou. Men jodi a, ti tèt grenn parèy nou an ba yo yon chans. Se kouwè Babikyou di a, ann vire bouch zam nan sou yo, paske lè w fin tye ti malere yo, yo menm yo pral tiye w pou yo pran tèritwa a. Yo di w tèritwa a pèdi, yo ba ou l, yo pa ba ou l vre. Kou w fin tire ti tèt grenn parèy ou yo, yo menm yo pral tire yon fason, se sa k fè yo voye dè Kenya yo pou yo ka vin tye bandi yo. Menm yo menm ki ba w kòb yo ba w zam nan, y ap vin fè tiye w! Jodi a mezanmi, ann leve men nou, ann fon sèl pou revolisyon fèt, pou Ayiti sot nan sa li a. Nou pa ta renmen pou yon ben de san fèt nan peyi a. Tout ou wè mesye sa y ap fè a, se yon fason pou gen yon gè sivil Ayiti, pou Ayiti vin okipe yon senkyèm fwa. Paske li okipe 4 fwa deja. Si nou pa konnen m di nou sa. Pou l okipe yon senkyèm fwa. Men jodi a, met tèt ansanm. M panse, kote m ap di sa demen si Dye ve, pou m tande Ariel pa nan peyi ankò, oubyen l kite pouvwa a, epi nou met tèt ansanm pou n fòme peyi a pou nou tout viv alèz lakay nou. Se te zanmi pa nou, afè pa nou. M ta swete ke pou nou tande m. Mezanmi ann met men ansanm. Men anpil chay pa lou. Ti ayisyen yo, pa pè. Ou pè jodi a w pa leve kanpe, bandi ap touye w demen, w ap mouri. Men leve kanpe, petèt ou ka rale yon souf pou evolisyon an pran pye. Sèl bagay n ap di, kouraj, kenbe pa lage. Se te zanmi pa nou, afè pa nou, jodi a, se mesye Solidarite Pwodiksyon yo ki anvi pale avèk nou pou n ka konprann, pou n fè feso a, pou n retire tèt. Sa n ap gade a la, se Pòtoprens, kote gwoup manifestan yo, revolisyon ap mande Bwa Kale, fòk vle pa vle, fòk Ariel ale. Rosemond Jean, li pran tèt manifestasyon an, malgre tout divèsyon yo fè pou yo asasine l, men li te pran kouraj li, li pran devan manifestasyon an, ke vle pa vle, fò Ariel Henry ale pou peyi a debarase avèk kò gang li yo, pou l ale avèk tout kò gang li yo. Nou pa di pou l ale, paske se Ayiti k peyi l, men lè yo di pou l ale a, dirèkteman nan Penitansye Nasyonal. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like, e kòmante videyo sa a. Chanèl Solidarite Pwodiksyon ap mande tout moun k ap gade manifestasyon sa a abòne, pataje, kòmante, like. Pataje, pataje, pataje. Sa se Pòtoprens n ap gade la, ki leve an bòn revolisyon. E nou wè kote Rosemond Jean devan manifestasyon an, ke l ap mande e depa Ariel Henry, paske Ariel pa regle anyen devan, Ariel pa regle anyen nan peyi sa a, se sèlman se kreye gang, e gate lajan peyi a, fè gagòt, etandone pèp nan peyi a pa ka viv, se devan pòt moun nan lari y ap dòmi, e bandi kraze tout kay yo, anpeche, bloke Gran Nò, bloke Gran Sid. Li pa janm vle di anyen paske se pitit li yo ye, li p ap atake pitit li yo. Men nou mande fwa sa, pa bliye abòne, pataje, kòmante, like. Se zanmi nou, fanmi nou, e Solidarite Pwodiksyon k ap fè nou viv e kòman Pòtoprens leve maten an. Nou wè tout moun yo y ap mande fòk Ariel ale. Pa bliye, pa bliye, Rosemond Jean pa pè, li p ap janm pè, paske Konplo k te pare pou li a, li denonse l. Pa bliye mezanmi, pa bliye mezanmi, men ti pèp la, men pèp k ap soufri a, pèp ki pa ka manje a, pèp ki pa ka dòmi a, pèp y ap kraze kay li a, pèp y ap kidnape a, pèp y ap vyole a. Gouvènman Ariel Henry sa vin avèk yon ekip jèn gason 25 an k ap vyole timoun 3 zan jiskaske l mouri. Nou mande depa l. Pèp ayisyen an mande depa l an grand manchèt. Sa e Pòtoprens w ap gade la. Se Pòtoprens n ap gade la, kòman pèp la leve maten an pou l ap mande depa Ariel Henry. Paske li pa gen iminite. Pa t gen moun ki te mete l nan pouvwa a. Se yon koudeta, li asasinen yon prezidan, li pran l. Se Core Group ki fè yon tweet mete l. Pase Core Group te konn bagay la. Core Group antre nan ligne de compte pou Jovenel te kapab asasine. Jodi a, nou di, pèp la di, pèp la di, li p ap kite sa konsa. Yo mande depa w ale. Poukisa kominote entènasyonal la dakò kenbe Ariel Henry la ap fè masak sa yo, zam sa yo, yo sòti kay Joe Biden, sa map di Larisi, si li konnen li se zanmi Ayiti, pran responsablite l, nap di pèp an Chin nan, si kapab, li konnen li se zanmi, pran responsablite l, nou mande dyaspora pou yo kondane masak yo. Zanmi entènot, nou prezan, nou nan mach kote Rosemond Jean te anonse manifestasyon, popilasyon an te di mesye.